Bondye beni nou, Bondye beni nou. Èske nou prè pou nou ri? Èske nou prè pou nou ri? Ebyen ok, pandan n ap fete manman, se lajwa, se kè kontan, ebyen fòk nou ri. E ban m pran espas la a pou nou ka wè m, ou konprann? Epi ou konnen dabitid depi m ap bay blag, M toujou di nou èske sa bon? Si nou te renmen l, n ap di wi li bon oubyen wi sa bon. Èske sa bon? Èske sa bon? Nou poko tande. Non men n ap n ap rele. Èske sa bon? Ok. Ebyen, ban m di nou, ou konnen an Ayiti, Gen moun ki aksyonè anpil e ou konnen lavi a di, dèfwa moun fè tout trik pou yo viv. Ebyen gon ti patnè e misye leve nan maten men li pa gen kòb, li pa gen anyen pou l manje, li pa gen anyen men misye pa wè yon lwa anba. Misye di kèt, fò m fè yon jan pou m manje paske pitit Bondye menm pa ka rete konsa. Misye ap mache epi l wè yon restoran l antre. Misye pa gen yon goud nan pòch li non. Misye parèt nan restoran an, l gade meni an, ou konprann, tout, e sèvez yo gentan parèt, ba li meni, chita, manje, tout bagay sa yo. Misye manje, vant li plen epi l rete konsa. Misye ap reflechi paske li pa gen kòb pou l peye. Epi misye rele mèt restoran an, li di vin pale w silvouplè. Mèt restoran an parèt, li di bon m di w, si yon moun vin la, li manje, li pa gen kòb pou l peye, kisa n ap fè? Mèt restoran an di, wè m travay di pou m fè restoran sa. On moun vin la w manje, ou pa peye, m ap ba w 50 kout baton nan dèyè w. Misye annik gade mèt restoran an di, ban m 100, m ap vin soupe pita. Èske sa bon? Èske sa bon? Ok, ok. Ebyen bon, e ou konnen e gen yon patnè ki te nan fakilte, èske ou konprann sa m ap di w lan? Men li gen yon zanmi l tou ki te nan fakilte. Men yo vin kwaze ansanm. Epi lè yo kwaze, epi zanmi l lan di konsa ke, a, monchè, e ki pwogrè ke w fè? Misye di, monchè, nou fè anpil ti pwogrè, nou gen yon bèl, bèl, bèl jaden mayi lakay nou nan peyi nou, m ap mennen w pou w al wè jaden mayi a. Epi, misye ale, li parèt, li wè bèl jaden mayi, misye di patnè l, li bay patnè a lamen, li di patnè a, waw, mayifik, paske se yon bèl jaden mayi. Epi kounye a la, patnè a di, mwen menm, men ki pwogrè m fè. M pral mennen w nan peyi m pou m moutre w ki pwogrè m fè. Epi lè misye rive nan peyi l, misye moutre li yon bèl jaden pitimi. Sa w konn lòt patnè a reponn li, l di l, Pitimi fik. Èske sa bon? Ok. Bon. Gen yon dam ki genyen 2 bourik, ok, e 2 bourik enstwi. Bourik sa yo, e ou ka pale avè yo, gen jan ou ka kanpe avè yo, y ap konprann, y ap tande. Men twouve ke dam nan pran 2 bourik sa yo, l al achte yon pakèt bagay vèsèl, ou konprann, bagay ki ka kraze fasil, pou l al ouvri yon biznis. Epi pandan l nan wout konsa, l ap mache. De bourik yo se de frè jimo yo ye, youn dèyè lòt. Epi gon vakabon parèt bò zòrèy premye bourik la, li di l on pawòl. E bourik la, poum! L pete kouri. Depi fi asyèt tout kraze. Epi madanm nan di konsa, O! Ou fè bourik mwen an pati epi ou kraze tout asyèt mwen kraze, m pèdi tout bagay mwen. Li di, kanpe la! Li rele polis, epi polis vini, epi polis ap fè envestigasyon pou di misye kisa l di bourik la k fè bourik la pati konsa. Epi menm moman an, pa bli sonje ke lòt bourik, dezyèm bourik la la, e premye a kale. Epi polis yo kounye a poze misye kesyon. Kisa w di bourik la ki fè bourik la degingole ale, epi madanm nan pèdi tout asyèt li yo? Li di yo pral mete misye nan prizon. Misye di se yon byen m t ap fè wi, epi men byen an tounen mal. Ebyen kisa w di bourik la? Epi l di polis la konsa, e di m di bourik la manman l mouri, ou wè l kouri. Dam nan k te bò kote l la ba l yon souflèt, pa! Fèmen bouch ou, sa k dèyè a e frè l. Èske sa bon? Ebyen bon, m pral ba w yon lòt ti bagay tou piti. Bon, se yon jèn gason ki pèdi yon sèl ponyèt. Misye fin fakilte, li pa ka jwenn travay. Bon, misye di, si m fin fakilte m pa ka jwenn travay, moun k ak de men pa kapab. Mwen menm m avèk yon sèl, m pèdi yon men, sa m pral itil? Anyen. Misye di, m pral tiye tèt mwen. Epi misye rale yon wòch, li mare avèk yon men, epi l pran wòch la, l mete nan kou l, epi l ranmase wòch li, li kenbe, li pral nan lanmè. Paske si wòch la ke peze pou l desann, ou konprann? Sa vle di l p ap ka, ou konprann, se yon sèl ponyèt li genyen, l ap tou mouri. Epi l gade wè yon lòt ki manke de ponyèt, epi k ap danse yon bolero. M di w nèg la ap danse. Epi l di, O! Gade misye pa gen de ponyèt, gad lajwa k nan kè l. Epi mwen menm m pèdi yon sèl ponyèt, m pral tiye tèt mwen. Misye di, non monchè, fò m rele misye, fò m di misye mèsi paske misye sove lavi m. Li parèt kot patnè a, li di, patnè, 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 ou sove lavi m. Nèg la konsa l ap danse. L ap gade l konsa. Li di, kisa w genyen, kisa w genyen, kijan m fè sove lavi w la? Epi nèg la di konsa, tiye m ta pral tiye tèt mwen. Ou pa gen de ponyèt, gad kijan w kontan. Epi mwen menm, se yon sèl ponyèt la m manke, m ta pral tiye tèt mwen. Monchè, mèsi. Misye di w foumi k ap grate m pa ka grate l. Èske sa bon? Èske sa bon? Brother Jay, bon oubyen kontinye? M ka bay toujou. M ap ba w yon dènye. Yon nèg ki pral tiye tèt li ankò. Sa vle di nan menm koulwa a. E misye di lavi a pa itil anyen e fò l tiye tèt li paske pa li pa lavi. Misye moute yon gwo edifis byen wo. Epi misye kanpe pou l al tiye tèt li. Tout moun vini, jounalis, ou konprann, depite, tout moun vini pou ap asiste. Men, misye, yo di misye non pa tiye tèt li, misye kanpe anba fò l tiye tèt li. Epi gon pè parèt, pè a kanpe konsa l gade. Epi pè a fè sa konsa. Epi pè a vire. Misye di, O! Ebyen m sove. Pè a fè yon sakreman pou mwen, ebyen m p ap tiye tèt mwen ankò. Ban m al di pè a mèsi. Misye kouri desann bagay sa yo, epi l parèt kot pè a. Di, monpè, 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 mèsi, mèsi, mèsi. M ta pral tiye tèt mwen. Sakreman sa w fè pou mwen an, m tèlman kontan m pa tiye tèt mwen ankò. Pè a gade misye, l di, mwen menm, m pa konn fè sakreman pou vakabon non. O! Ebyen pè a fè gwo siy de lakwa, non, e pa sa m di. M di si w nonm, ou sot anlè, ou tonbe atè, ou chire.